Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou, kote ke nou pral pale w de gwo atis sa ki rele David B. Anpil moun rekonèt li, li gen yon talan ki vrèman ekstraòdinè. Kote ke l ap esplike w kote l ap travay e kisa nou menm si nou te rive gen tout opòtinite sa ke dirijan nou yo te reponn avèk bezwen nou, nou menm ki se pèp la, nou te ka arive agrandi peyi nou an. Lè nou rive nan yon lòt peyi, yo t ap gentan wè a sa se yon Ayisyen, paske peyi nou an ap byen mache, nou pa t ap pran tout imilyasyon sa yo. Kote ke l ap travay nan fatra. E l se yon atis ki konn chante, ki konn anime, li t ap jwe, li te nan djaz ki rele Esteve Groove. Apre sa, li konn al pèfòme nan lòt gwo djaz yo, pa egzanp, Klass, nou konn se yon gwo djaz. Li te pèfòme nan djaz sa a, kote ke l te chante, l te di, peyi moun pa peyi pa w, lakay w ap tounen. E l voye yon gwo mesaj. M pa konnen si tout moun jwenn mesaj sa a menm jan mwen m jwenn li an. Pa egzanp, ou andwa soti ann Ayiti, ou ale Ozetazini, lè w rive ou travay pandan 10 an, epi pandan 10 an sa a, ou boule tout sa w te fè a Ozetazini. Men, vin gen yon pwoblèm, yo rebak ou, men lè w rive ann Ayiti, ou pa t gen anyen. Alò, mesaj sa a, mwen m jwenn li konsa. Oke? E lè atis sa li menm l ap travay nan baswou la, w ap wè tout sa l ap fè, tout pwofi ke l ap fè, w ap tande konbyen kòb ke li menm li ka antre pandan yon mwa. E nan mizik li, li pa t ap ka antre l. E si dirijan pa nou yo menm, yo te kreye de antrepriz konsa, t ap genyen mwens moun ki kenbe zam ann Ayiti, t ap gen mwens timoun ki nan lari ki pa gen papa. Paske w ap jwenn gen manman ki gen 4 timoun, yo pa gen papa k ap okipe yo. Papa a vire do l paske bagay yo pa bon pou li, li pa vle kenbe zam, li vire do l epi l kite manman an ap pase mizè. Oke? Men si dirijan nou yo menm, yo te kreye de antrepriz konsa, nou pa t ap nan tout mizè sa a. Oke? Alò, nou konn imilye tèt nou, nou konn fè tèt nou pase mizè tou. Pafwa, nou konn di a nou fè filo, nou fè segond, sa pa nivo mwen, kondi yon bourèt pa nivo m, oke, kenbe yon tiwèl pa nivo m, men m ap di w sa, toujou gen yon bagay nan tèt ou, toujou bat pou aprann yon bagay. Paske ou pa fanm, ou pa ka se fanm nan ki pou ba ou, se yon gason ou ye. Oke, li vrèman wont lè w gason, ou pa vle fè efò, men w ap tann se yon moun pou jwenn a tout byen, epi pou ka nik kole nan kòlèt li, pou l achte tenis pou ou, pou l achte pantalon ba ou, men ou sipoze travay, mete entèlijans ou sou ou, kreye de estrateji, reinventarse w, paske ou pa yon pye bwa, ou pa yon poto siman ki ap kanpe, yon poto elektrik k ap kanpe, ki p ap fè anyen. Alò, mesaj sa a, mwen m jwenn li konsa, lè atis la ap fè efò, l ap travay di e l ap chante, w ap wè, l ap nan 2, 3, 4 ane, w ap tande atis sa a ke li pase nan nivo ke l te bezwen ye a. Si manman w a papa w, ou te leve w te jwenn li, li pa t gen yon bisiklèt, men ou menm, w ap ka achte yon machin tout tan ke w ap travay, w ap fè efò. Alò, videyo sa a, mwen pral fè w tande kisa atis la li menm li t ap di nan videyo a. Ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl sa a, abòne avè l pou ka ede nou agrandi chanèl la, se sèl mwayen ke w ap ka ede nou. Babay pou yon lòt videyo. Travay mwen se fyète m. Se li k fè m gen kòb. Se li k fè m gad tout moun nan je. Se li k fè m chèlbè. Waw! Ala bèl bagay, hein, lè w renmen travay. Menm lòske w pa yon bosè, depi w gen volonte, w ap finalman konvenk parès. Travay tande, pou w ka gad tout moun nan je. M panse dirijan nan peyi nou yo, nou ka konprann sa, mesye politik yo. Nou wè m ap travay non fatra. Y ap resikle yo, katon nan katon, goblè plastik nan goblè plastik, kanèt nan kanèt. Donk, nou te kapab kreye anplwa. Nou te kapab kreye anplwa pou lajenès. Se mechan nou mechan. Nou wè sa, yo resikle fatra. Se pa fatra n pa gen nan peyi nou. Nou pa gen volonte pou nou bay djòb nan peyi an. Nou wè sa, mwen se yon atis, m se yon chantè. M pa chwazi mande moun ni vòlè, ni kenbe zam. M chwazi travay an deyò de la mizik pou m fè kòb met nan pòch mwen yo. Nou pa panse nou mechan mesye dirijan yo. Si nou te fè sa nou t ap kreye anplwa, t ap gen mwens moun mouri nan peyi an, t ap gen mwens delenkans, t ap gen mwens jèn gason k kenbe zam. Men li, nou wè sa? Katon nan katon. Nou wè goblè, goblè nan goblè, goblè katon. Bon, plastik nan plastik. Mesye fon jan pou peyi an. Ede peyi an. Ede peyi an. Retire peyi a nan sa l ye an. Kreye anplwa pou lajenès. Konsa na va gen Ayiti nou swete a. Mèsi. Travay mwen se fyète m. Se li k fè m gen kòb. Se li k fè m gad tout moun nan je. Se li k fè m chèlbè. Waw, ala bèl bagay hein, lè w renmen travay. Menm lòske w pa yon bosè, depi w gen volonte, w ap finalman konvenk parès. Travay tande, pou w ka gad tout moun nan je.